Bonswa, e nou pote yon nouvo videyo pou ou, pou tout zanmi yo ki gen dout kòman pou fè retrè. Nou pral montre ou sa rapid, byen fasil. N ap mande ou menm ki pa t ko abòne a chanèl la, abòne pou ka vin fè pati fanmi sa. E a note ke chanèl sa nou pale de kòman pou itilize telefòn ki nan men w lan, ke w ap met minit ladan, w ap achte telefòn pil lajan, men ou pa janm fè lajan met nan pòch ou. Men nou pote opòtinite sa bay tout moun ki bezwen chanje vi ekonomi yo, pou yo fè sa trè fasil. Nou pral fè retrè a nan Banco Estado. Ok, trè fasil, Chili. E nou gen plizyè fason pou fè retrè. Ou ka fè l pa gift card, pa Ethereum, pa virman bankè e pa Bitcoin. Ok, e pou fè l pa Bitcoin, pa gift card lan, li vrèman fasil. E kote ke Kodwon pèmèt ou sou back office ou a pou fè retrè a, pou fè yon kòd, epi moun k ap antre a, li se yon fasil pou li pou l antre, e ou menm tou, li fasil pou ou pou fè retrè, pou retire kòb ou fasil. Ok, ebyen, moun yo te toujou gen dout, yo te bezwen retire l pa bank, n ap retire l pa bank pou nou. N ap kontinye, nou pral swiv pwosesis yo ansanm avè m. Bank lan. E nou prale pou fason bank lan pou nou montre kòman nou kab fè sa. E premyeman, sa n ap fè, nou prale nan pati ki make kont lan. Epi nou prale preleve a la bank. Preleve a la bank, oubyen gen franse k ap di nou retire a la bank. Ok. La, li ban mwen kantite mwen genyen an. Mwen gen 301.60 ewo. Men minimòm pou moun retire e pou pase kòb pa la bank, oubyen pou retire pa la bank, se 100 ewo. Si w ap retire pa Bitcoin tou, ou kapab retire apati de 20 ewo. La, kisa yo di m fè? Yo di pou m mete non mwen. Pou m mete non mwen. Mi adrès la, nimewo kont lan, epi nimewo SWIFT la. Montan ke m retire a se 100 ewo, dat m retire la se 19, epi li an atant jiskaske bank lan li menm li verifye tout done epi pou yo kapab delivre kòb sa sou kont mwen. Mwen te kwè tout moun konprann, se yon bagay ki trè senp. Ya, se yon bagay ki trè senp. E jis pou nou kab konnen kòman pou nou retire kòb sou kont nou. Mèsi a nou tout. Ke Bondye kapab beni nou.